Kòman sa ye? Jodi a la, nou pral pale de biyè sa. Se 10 dola kanadyen an. Si nou kapab gade sou li la, n ap wè yon foto yon moun ki sou li la, se 10 dola biyè kanadyen. N ap gade foto a byen e n ap wè dam sa. Jodi a nou vle pale de moun sa. Moun sa, se yon dam nwa. N ap gade foto a sou ekran kounye a. Se li yo mete sou biyè sa. Se yon dam ki rele Voilà Irène Demon. Li te ne nan fanmi li, se David. Fanm sa, se yon fanm dafè, yon militant nan dwa sivil. Li te ne an 6 jiyè 1914 nan yon zòn nan Kanada ki rele Halifax, nan pwovens sa a se Nova Scotia, oubyen yo ka rele l Nouvèl Ekòs. E dam sa a te vin mouri, li mouri le 7 fevriye 1965 nan Nouyòk. E se foto sa n ap gade la, men pi presizeman se sa yo mete sou biyè a la. Ou ka wè l la, e si nou ta fè yon ti avanse la, ou ka wè biyè yo la tou, men yo se yo mete l kòm yo pou onore dam sa. Men se premye fi ki ale sou lajan Kanada. Apre, alò, premye, non sèlman se yon nwa, alò gon lòt, gen rèn nan, men sa vle di ke li menm, non sèlman yo toujou pran gason yo, men pa janm gen yon fi nwa non plis, epi se li menm. Fi sa, kòm mwen di nou, li ne an le 6 jiyè 1914 a Halifax, nan Nouvèl Zelann, oubyen nou kapab di Nova Scotia, li mouri 7 fevriye 1965. Kisa dam sa te fè li menm? Dam sa, selon istwa li, yo rakonte nou ke se yon fanm ki t ap evre, ki t ap defann, se te yon militant nan dwa sivil. Nan dwa sivil, ki t ap batay kont yon seri de bagay pou l te kapab chanje yon seri de bagay nan sistèm nan. Men, kòm djòb pa li menm, li se yon moun ki te, se yon estetisyèn. Li ede anpil jèn fanm nwa alepòk nan bagay sa a. Li te gen lekòl li ki te rele Demon School of Beauty Culture an 1946. E sa k te vin rive, istwa ki make dam nan, ki make l plis, ki fè l rive la, se kote ke li te ap sibi de diskriminasyon rasyal. Ou wè kijan li ye, li parèt se te yon bèl fanm. Men malgre tou, yo te konsidere l de nwa, kòm nwa, se yon nwa ke li ye. E dam sa a te rive ale nan yon sal sinema, nan sal sinema, kote ke yo te mande l pou l kite plas kote l chita a. Paske kote l chita a pa rezève pou moun, pa rezève pou moun nwa, se pou moun blanch la ye. Alò dam nan te refize, li te di l p ap kite sal sinema, li p ap kite plas la. Li p ap kite sal la, li p ap kite plas la. E sa a se te yon zòn ki te rele New Glasgow, toujou an Nova Scotia. Dam sa a ki rele Voilà Demon nan, e se la a ke li te twouve li te oblije arete l, paske li, pou yo, li te vyole yon lwa, li te enpètinant, paske li pa t vle kite plas sa a ki te rezève o blan. E yo te mete l nan prizon kote l te pase yon nwit, e yo te kondane l san reprezantasyon jiridik pou yon deli fiskal. Sa vle di ke yo pa t menm bezwen pran avoka pou li, yo te annik deside yo kondane l, malgre efò yo te deplwaye pa kominote nwa la, tout moun nan sa yo t al manifeste, t ap fè pou te pote soutyen, apui ba li pou fè apèl. E yo pa t tande. E dam sa a te rete nan prizon an. E se konsa batay la sanse kòmanse ouvètman. Yo pote anpil akizasyon kont li e li pase tan nan prizon, li pase de jou, anpil demach, men anyen pa tonbe. E se pou kouraj sa a ke fi sa a, e pou ki rezon sa a, pou rezon sa a tou, li pran prizon an tou, fas avèk ak sa a de diskriminasyon rasyal sa a, li vini yon sous denspirasyon pou tout lòt jenerasyon k ap vini de nwa yo nan Nova Scotia e Nova Scotia oubyen Nouvèl Zelann nan e patou o Kanada, sa te vin yon sous de motivasyon. E dam sa te vin rete kòm yon referans. Se kòmsi li te vin referans tout moun k ap batay kont segregasyon rasyal la. Bagay sa te frape anpil moun e yo te pran l kòm modèl. E jiska mentnan li ka rive an 2010, lyetnan gouvènè Maya Francis, yo akòde vwala demann dam sa a yon padon absoli. E an desanm 2016, e an desanm 2016, yo deside Bank Kanada a e anonse ke y ap mete l kòm premyè kanadyèn ki figire sur biyè sa yo. Se premyè fanm kanadyèn ki parèt, k ap parèt, yo deside y ap onore l. E kòm mwen te di w an 2010, yo ba l yon padon, byen ke l te gentan mouri. E an 2016, yo deside ke yo pral mete l sou biyè sa, 10 dola sa. Sa vle di ke dam sa, se yon dam ki pase yon pakou, men ki vin rete yon referans. E se konsa, se premyè dam, non sèlman se premyè fi kanadyen ki sou biyè yo, e se premyè nwa tou ki rive nan nivo sa la. E n ap gade biyè yo, kòm mwen te montre nou biyè yo, yo trè bèl. Anpil moun renmen biyè yo. N ap gade la, men la, yon bèl fanm nwa. Men sa ke m vle montre nou, se pa sèlman paske l rive la, men se volonte. Se yon seri de tan, se de bagay ki pase nan mond lan, li lè e li tan pou nou renye avèk yo, pou nou di non avèk yo. Lè nou gen dwa nou, lè nou konnen sa nou vo, lè nou konnen plas nou, fòk nou pa kite moun pyetine nou. Menm si jodi a, nou poko jwenn rezilta, men n genyen pou n gen rezilta kanmenm yon jou. Alò, lè nou antre nan konba, antre nan konba nèt, pa fè bak. E kòm mwen te di nou an 2016, yo deklare yo pral mete l sou biyè sa. E biyè sa, 10 dola, li te parèt, li te sòti le 19 novanm 2018. E an 2018, gouvènè a nome Voilà Demande une personne d'importance historique nationale. Wè kilè, depi kilè l sòti? Li sòti de 1940, m kapab di li mouri an 1965. 1946, yo te mete l nan prizon pou bagay sa yo. Yo vin refè sifas avèk li an 2010, 2016 e 2018. A nos jours, se li k ap flote sou biyè kanadyen sa n ap gade la. Men bèl 10 dola Kanada sa, se li k la. Se li k la. Ou konprann? lè w ap gade li, aparaman, ou ta di se yon bèl blanch, men se yon nwa. Alò, lè y ap montre nou ke nou pa anyen, fò nou pa bese tèt nou pou nou konnen ke nou pa anyen vre. E lè nou konnen nou gon dwa, fòk nou travay pou sa. Fòk nou travay pou sa e pa bliye ke sa y ap di nou an, y ap fè nou konnen ke nou pa anyen an, se pa vre li ye. Fò nou aprann konnen kiyès nou ye, kote nou sòti e kote nou vle ale. Alò, mwen pran dat sa a, se yon 7 fevriye. Menm jan 7 fevriye pa nou lakay nou, lè l rive lakay nou, nou fè l pase tankou yon bagay tèt anba. Alò, m vle ke videyo sa a, ke n ap pase l nan dat 7 fevriye, menm jan lakay nou an, kote yo konsidere ki te ka te yon viktwa nan yon tan, e jodi a ki pase tankou se yon tchòbòl chak tan dat sa ap rive. Alò m ta renmen ke nou menm, premye peyi nwa, Ayiti, tè de libète, premye pèp nwa endepandan ki bay sinyal, ki bay definisyon a la libète, ki bay definisyon a non, ki mete fen a esklavaj e ki anonse ke tout moun, menm jan yo te di nan Bib la, tout moun ki santi yo fatige, vini jwenn Jezi, l ap ba ou repo. E Ayiti te di tout moun ki santi ke yo leze, yo pa kapab, depi w pile tè sa a, li deklare w lib. Ebyen, se konsa nou te akeyi yon pakèt lòt moun. E jodi a, ki pami nou, men pafwa ki pa konsidere nou kòm frè avèk sè nou yo, men yo konsidere nou tankou se yo ki mèt nou, nou toujou esklav yo toujou. E Ayiti te di non a lesklavaj. E se li ki te mete fen a sa. E mo libète menm, nou kapab di se Ayiti ki kreye l. Ebyen, nan menm dat 7 fevriye sa a, dam sa a te mouri, e n ta vle bay Ayiti nesans pou l kapab renèt ankò pa san li yo, pa pousyè li yo, pou l kapab bay lavi, menm jan dam sa a te batay, men yon jou, li te di non, sispann avèk kesyon rasis la. Bagay sa pa ka kontinye nan mond lan. Fòk nou gen, e jodi a, yo rekonèt li, yo onore l, yo mete foto l, yo mete foto li sou monè nasyonal nan peyi a. Alò, m ta renmen yon jou, Ayiti, ou chanje. Yo pran konsyans de sitiyasyon, de kote n sòti, de batay ki fèt, zansèt nou yo te fè, pou yo te mete nou la a, pou n sispann batay antre nou, youn kont lòt, men pou nou batay plito youn pou lòt. E lè sa a, n a di, marchons unis dans nos rangs, point de traître. Allons, faisons la route ensemble, marchons unis. C'était notre frère Poulard. Marchons unis, marchons unis, marchons unis, marchons unis.